Bonswa, bonswa, non mwen se Alix Arthur Gaillot. Mwen swete nou byenveni ankò yon fwa paske non sèlman nou apèn vin branche, sa e pou moun ki apèn branche yo, moun ki abitye yo, mwen swete nou bon retour. E jodi an, nou prale pale de kòman w kapab envesti 30 mil dola ke w genyen an, kòman mwen menm tou, mwen menm mwen envesti 30 mil dola e mwen fè l vini 360 mil dola ke mwen genyen kòm wealth. Kou m di wealth lan, ke valè entrensèk mwen. Ann ale byen rapid pou m di nou, lòske mwen te fikse objektif sa, pou m te fikse l, premye sa m te chèche, m te chèche yon djòb. Pandan ke m ap chèche djòb lan, tèlman m chèche, m vin jwenn 2 djòb alafwa, m vin ap travay 80 èdtan pou pi piti chak semèn, ki vin ban m opòtinite lòske m planifye ansanm avèk madanm mwen, ke nou vin gen opòtinite pou nou ekonomize lajan jiskaske 2 zan pli ta nou vin achte yon kay. Kay sa a, nan tout pwosesis lan, pandan tout pwosesis lan, nou te depanse 30 mil dola pou ke jiskaske pwosesis lan fini. Kòman nou te depanse 30 mil dola sa a? 30 mil dola sa a, kisa nou te depanse ladan l? Nou te pratikman peye on real estate agent ke nou te hire, ke nou te, ki t ap ede nou nan pwosesis lan, nou te peye l 5 pousan nan lajan an. Nou te peye kòb pou enspeksyon, nou te peye kòb pou appraiser, nou te peye kòb pou lawyer, avoka, epi nou te peye on down deposit, epi kèlke ti reparasyon. Ann ale byen rapid pou nou di 5 pousan se kantite la, 5 pousan nou te peye real estate agent lan, se sou kantite kòb n ap achte kay la, nou te peye 5 pousan de lajan sa a. Enspeksyon an nou te peye pou li an, se on enspektè ki te vini, ki te vin kontwole kòman kay lan ye, ki eta kay lan, kisa n ap bezwen, ki kapab evantyèlman fè kay lan pi bon, èske nou kapab achte l oubyen èske nou kapab envesti lajan sa a ou pa. Appraiser an, se on ajan, se on pwofesyonèl ke bank yo anpil fwa, bank k ap prete w lajan an, voye sou plas pou kapab evalye kay lan pa rapò ansanm avèk ansanm de kay ki gen menm kantite bedroom ansanm avè l, ki gen menm kantite square feet ansanm avè l, pa rapò avèk ansanm de kay sa yo ki nan zòn nan, konbyen kòb ke yo vann oubyen konbyen kòb ke yo deja vann pa rapò a sa pou yo ka konnen nan ki range price ke yo kapab evalye l. Katriyèmman, se ke nou te pran yon avoka ki pou te kapab kontwole papye an pou nou, pou ke li kapab kontwole si pa genyen lien. Lien nan kisa li ye? Se kapab pwobableman yon lajan w te dwe, oubyen yon lajan yon bòs te fè yon travay pou ou, men w pa t peye l. Oubyen lòt moun ki te ret ladann nan pa t peye l, epi l tou voye l sou kay lan ki kapab koz evantyèlman w pèdi kay lan. Kounye an, ou anplwaye yon avoka ki pou kontwole tout bagay sa yo pou ou avan w avanse a pwosesis lan. Epi down deposit lan, se yon kantite lajan ki kapab, si w se first time home buyer, ki kapab ant 3 pousan oubyen 3.5 pousan jiska 5 pousan oubyen plis depandamman de mwayen w. Epi, senkyèm 1, 2, 3, 4, 5, sizyèmman, nou te pale de ti reparasyon ki pa t lejè pa rapò ansanm avèk nou pa t genyen ase de bidjè pou nou te kapab fè pwòp reparasyon. Premyèman, kisa n ap di aprè 30 mil dola sa nou fin envesti an nan tout pwosesis lan, nan Pa rapò ansanm avèk ane k vin ap pase, nou toujou fè dè pèman adisyonèl chak mwa. Pa egzanp, si nou genyen pa egzanp 200 dola pou nou ta peye chak mwa, nou fè, nou aranje nou, nou gen dwa peye 220, 250. Lòske w peye anplis sou prensipal lan, sou manman lajan ke w te prete an, Kay lan ap vin genyen equity pi rapid. Equity an se on kòb ki vini anlè. Sa vle di ke valè kay lan, lajan w dwe sou kay lan, ou gen yon ekstra lajan, pa egzanp, si w ta vin konsidere pou vann kay lan, sa e benefis w ap fè sou kay lan. E egalman, pa rapò ansanm avèk makèt lan ki ogmante, makèt real estate lan, kay yo pran anpil valè ki vin koz, daprè resant evalyasyon ke nou fè pa rapò avèk yon appraiser ki te vini la a, ke nou te hire ki pou te fè yon evalyasyon pou nou, Kay lan nou te achte an, kèlke ane pli ta, li gentan vo 360 mil dola an tou. Lòske kounye an on kay ou te achte, ou te achte pa a 360 000 dola, ou te achte l pi ba, sa vle di kay lan pran anviwon 50 pousan valè oubyen plis, ki vrèman inimajinab. Donk, lòske ou menm ou gen kòb ou, lòske ou menm w ap travay, toujou aranje w pou fè saving. Ban m pran yon lòt egzanp pou ou. Mwen menm kounye an la, makèt lan vrèman wo. E m gen posiblite pou m fè anpil benefis sou kay lan m te achte an, premye kay mwen m te achte. Kounye a, kisa m ka fè? M kapab konsidere aske m vann kay lan. Oke, paske makèt lan wo, m ap fè yon bon ti benefis. Sepandan, kòm objektif pa m se envesti pou lavi, kòm objektif pa m se achte kay, pa janm vann kay, se achte, si m ka achte 5, m ka achte 10, m ka achte 20, m ka achte 50, m ka achte 100, se achte san m pa janm vann, paske ann antann nou, m gen fanmi, m gen pitit, yo kapab vini pou yo kontinye fè menm bagay la, paske objektif lan se kreye wealth. Ki di wealth, fò m se aranje m pou m vin gen yon pwa ekonomik reyèl ke mwen menm mwen konnen ke real estate se youn nan chemen ki pou ban mwen l. Ban m di w yon bagay, jodi an, m ap ankouraje w pou envesti nan real estate oubyen Kòmanse envesti nan nenpòt ki bagay ke w wè ki ka ki kapab ede w nan fiti. E m ap di w jodi a, pou w toujou sonje, pou w pa janm sispann travay, pou w pa janm sispann travay di. Toujou kwè ke w ka ou kapab reyalize anpil gwo bagay pandan egzistans ou. E m ap di w jodi a, Si w potko fè l, konsidere aske ou kòmanse envesti nan avni w jodi an pou w kapab genyen yon fiti ki vrèman enteresan oubyen ki plizoumwen enteresan. M ap remèsye nou anpil paske nou subscribe deja. Si ou wè m pou la premyè fwa oubyen w ap tande videyo m yo pou la premyè fwa, si ou wè valè nan sa m ap di yo, ou kapab like yo, Share videyo an, pataje l avèk lòt moun pou nou pou plis moun ka gen enfòmasyon sa yo. E youn nan bagay ki trè enpòtan pou mwen, l ap bon pou mwen, e m remèsye nou davantaj, m remèsye nou deja pou sa, konsidere aske nou subscribe sou chanèl lan. Peze bouton subscribe lan ki an wouj, depi w fin subscribe, li p ap an wouj ankò, lè sa a w ap konnen ke w ap match ti klòch lan pou kapab jwenn tout videyo, tout notification ke map kap genyen, map poste sou chanèl lan. Pòte nou byen! A yon lòt videyo.